Ezayi 49, vèsè 15. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, moi je ne t'oublierai point. Ésaïe 49, verset 15. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai point. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, tout kapasite, tout otorite, tout pwisans. Mwen di Bondye mèsi paske l pèmèt nou ansanm nan moman sa pou nou chèche prezans li. Kote nou gen dwa wè tèm nou se priyè pou ne pa abandone. Nou pral priye Bondye pou Bondye pa kite nou abandone. Pou Bondye pa kite nou dekouraje nan wout, menm si nou dekouraje, pou l reban nou fòs pou nou kontinye avanse. Donk nou salye nou nan non Jezi avèk Ezayi 49 vèsè 15. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait? Mais je ne t'oublierai point. Nou pral priye Bondye. Nou pral mande Bondye gras. Nou pral mande Bondye anpil kouraj. Nou pral mande Bondye anpil pasyans, anpil fòs pou nou pa abandone nan wout. Paske se fasil pou nou di n ap kite sa, se fasil pou nou di n ap abandone. Se fasil. Men lè Bondye avèk nou, malgre tribilasyon, malgre konba yo, n ap kontinye avanse. Alelouya. Mwen beni non w, Senyè, pou gras ou. Mwen beni non w pou amou w. Mwen beni non w pou mizèrikòd ou anvè nou, pou pasyans ou, pou lanmou ou genyen pou nou, nou beni non w, Senyè. Nan minit sa a, nou pwostène byen ba devan twòn ou, Senyè. Nou pwostène byen ba avèk chak pitit ou, Senyè. Chak pitit ou, Bondye, nan minit sa a, k ap koute, k ap priye, k ap chèche prezans ou. Men, Senyè Dye damou, ki santi yon dekourajman nan kè l, ki santi de panse negatif, Senyè, de panse negatif, Senyè, k ap pase nan lespri li, li santi li pa byen. Gen moun, Senyè, ki kòmanse yon bagay, Senyè, ki pa jwenn ankourajman. Gen moun ki kòmanse yon bagay, ki santi, Bondye, li ta lese tonbe. Men nan minit sa, nou vin lakay ou, nou vin devan fas ou, Senyè, pou nou mande w fòs, pou nou mande w double fòs nou, pou nou mande w double kapasite chak moun, Senyè, pou yo pa abandone. Wi, Senyè, nou pa dwe abandone. Paske, Bondye damou, ou pase pa de chemen avèk nou deja. Pou nou rive la, Senyè Dye, se pa, Senyè Dye damou, se pa rete nou rete nou rive la, men ou batay, ou batay, Senyè Dye damou, ou fè de chemen, ou pase de choz ansanm avèk nou, Sentespri, pou nou rive la. Men lè nou rive la, Sentespri, nou pa dwe abandone. Nou dwe, Senyè Dye, kontinye pou pi devan. Men pou nou kontinye pou pi devan, nou bezwen ou plis toujou, Senyè. Nou chak nou bezwen w plis. Si se pa nan domèn sa, se yon lòt domèn. Paske nou chak, Senyè Dye damou, nou diferan. Nou chak gen yon konba diferan. Nou chak gen yon misyon diferan. Nou chak gen yon chemen diferan. Nou chak gen yon apèl diferan. Nou chak gen yon bagay diferan, Sentespri. Nan minit sa, vizite pitit ou yo. Vizite lavi yo, Senyè. Vizite lavi nou, Bondye, paske nou konnen, Senyè, se lakay ou n ap jwenn repo. Wi, Sòm 91, vèsè premye di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, alléluia, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alelouya. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, verset 1er. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ou di, Seigneur aussi, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Nan minit sa a, Seigneur Dieu d'amour, ede pitit ou yo pa ezite vini nan prezans ou. Ede yo pa ezite vini devan ou. Lè yo gon bagay, ede yo pa ezite, Bondye, alelouya, pran pozisyon k fè yo plezi pou yo pale avè w, pou yo mache ansanm avè w, Senyè. Nan minit sa n ap priye w, Bondye, pou yo kapab, Senyè Jezi, atire vè mezon w. Ede yo tounen rega yo vè ou menm, Sentespri. Paske, Bondye, pafwa rega nou sou yon frè, pafwa rega nou sou yon sè, pafwa rega nou sou yon manman, pafwa rega nou sou yon papa, pafwa rega nou sou yon zanmi, yon fanmi, Senyè. Pafwa rega nou pa stab sou ou, pafwa nou pa mete rega nou sou ou, Senyè. Pafwa rega nou sou yon tonton, pafwa rega nou sou yon kouzen, pafwa rega nou sou, Seigneur Dieu d'amour, des choses, Sentespri, ke nou posede. Pafwa rega nou sou diplòm nou, pafwa rega nou sou konesans nou, Senyè. Pafwa rega nou, Senyè Dye, sou kapasite nou, sou fason nou wè nou entèlijan. Pafwa rega nou, Seigneur Dieu d'amour, pa vè ou menm. Nan minit sa a, enbleman, n ap mande w, ede nou tounen rega w vè ou menm. Ede nou chèche fas ou, Seigneur Dieu d'amour. Paske w di, Seigneur Dieu d'amour, oh, fè en toutes sortes de prières et de supplications avec des actions de grâce, Seigneur. Sa fè nou wè, Bondye, pa gon sijè k tabou lakay ou, Senyè. Pa gon sijè ki tabou lakay ou, Senyè. Pa gon sijè ki tabou lakay ou, Bondye. Ou resevwa tout sijè. Ou resevwa tout konvèsasyon. Paske se ou menm ki di l. Ou di fè an tout sòt de priyè et de supplications avec des actions de grâce. Alelouya. Sentespri, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou, paske w resevwa tout konvèsasyon. Nou ka abòde tout sijè avè w. Nou ka abòde tout sijè avè w, Senyè. Ou tou prè pou tande nou. Nan minit sa a, ede yon pitit ou, Senyè Dye, tounen rega l vè ou menm. Ede yon pitit ou, Senyè Dye damou, met espwa l nan ou menm. Pou l konnen, Senyè Dye damou, se ou menm ki gen tout bagay, tout sa l bezwen. L ap twouve l nan ou menm, Senyè. Ou mete tout sa nou bezwen, Senyè Dye damou, nan nou menm, Sentespri. Nan minit sa, ede nou gon kè ki resevwa, yon kè ki reseptif, Bondye, pou resevwa, yon kè ki prè pou tande pawòl la e pou mete l an pratik, Sentespri. Nan minit sa, n ap mande w pase nan nanm nou, pase nan lespri nou, nan kè nou, nan lavi nou, Bondye, paske nou bezwen w, Jezi, nou bezwen w, Senyè. Pa lese pitit ou yo tousèl. Ba yo fòs, Senyè Dye damou, yon nouvèl fòs pou yo vole. Wi, Senyè, paske w di n ap twouve yon nouvèl fòs, Senyè. Moun ki met espwa yo nan ou menm, Senyè, yo pa janm fatige. Amèn. Sentespri, nan minit sa, pran otorite sou lavi pitit ou. Pran otorite sou lavi nou chak, Sentespri, ki santi yo pa kapab ankò. Gen moun ki pa kapab ankò. Gen moun, Senyè Dye damou, ki pa kapab ankò. Men, Senyè, ou rezève yon bagay pou yo. M ap mande w tanpri, ba yo yon ti bout, yon ti bout kouraj ankò. Ba yo yon ti bout kouraj ankò pou yo ale vè sa w rezève pou yo a. Paske nou konnen, Senyè, ou rezève yon bagay pou yo, Sentespri. Men ede yo pèsevere. Ede yo pèsevere nan lapriyè. Alelouya. Ba yo fòs pou yo sipòte. Ba yo fòs pou yo aprann, Bondye damou. Sipòte, Bondye, pou yo pa priye. Pou yo pa priye, Jezi. Pou yo pa plenyen, Sentespri. Pou yo pa plenyen, Sentespri. Pou yo pa plenyen, Bondye. Nan minit sa nou beni non Jezi. Nou di w mèsi pou aksyon ke w ap fè nan lavi chak pitit ou. Wi, ba yo fòs pou yo pa plenyen, Bondye. Wi, ba yo fòs pou yo pa plenyen. Ba yo fòs pou yo pa plenyen. Ba yo fòs pou yo priye, pou yo pa plenyen. Ba yo fòs pou yo priye o non de Jezi. Ba yo fòs pou yo priye, pou yo pa plenyen, Sentespri. Nan minit sa nou beni non. Nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, Senyè. Mèsi, Bondye, paske w ap fè l, Bondye. Paske lè nou priye w, nou dwe kwè ke nou resevwa sa nou mande w la. Mwen menm nan minit sa, Senyè, mwen kwè ke yon moun ap ankouraje nan minit sa. Mwen kwè ke yon moun ki te vle lese tout bagay ap pran yo an men ankò, ap pran an men ankò nan non Jezi. Seyè, mwen gen espwa nan ou menm. Mwen gen konfyans nan ou menm ke yon pitit ou, Bondye, p ap soti la sann l pa beni. Paske, Seyè, ou se Bondye ki tande kri. Ou se Bondye ki fè gras. Amèn, amèn e amèn. Ou fè gras à tous les opprimés. Amèn. Mèsi, Seyè. Amèn e amèn. Amèn e amèn. Amèn e amèn. Mèsi, Seyè.